esans pou y woule a, men nou menm tou nou bezwen manje pou nou fonksyone. Depi yon moun pa manje, wè w ap mouri. Men pou manje, se pou sa Bondye fè latè, ou konprann? Bondye se yon nèg ki entèlijan, li fè latè ki pou ban nou manje pou nou manje. Men li di nou tou fò nou travay latè. Men ou menm la, kòman w santi w maten an la? Kòman w santi eksperyans sa? Gade, non men, se pa, m nèg andeyò m ye, m leve andeyò, m konn sa k rele plante a. Donk si se pou plante, n abitye plante, ou konprann? E n ap tou di moun yo tou, yo menm dèyè do lakay a yo fè eksperyans lan. Lè w pran yon mayi ou plante, ou pran grenn nan, ok, ou mete grenn nan tou, ou konprann? Ou konprann sa m vle di w la? Ou mete bagay nan tou, enben, 2 mwa edmi, 3 mwa, ou gentan gen plizyè zepi mayi. Ebyen, on dènye mesaj la pou tout moun la. Mesaj la, n ap di tout jèn yo, m ka konprann wi, nou anvi enjenyè, nou anvi doktè, nou anvi astwonot, men tou, sonje yonn nan pi gwo metye ki gen sou latè, se agwonomi, aprann etidye latè. Ou tande wi? Paske si latè pa bay manje, w ap pral manje yon pakèt vye bagay chimik. Enben, fò m di nou tou, nou menm ann Ayiti, tè nou an òganik, nou pa bezwen angrè pou nou fè manje. Nou pa bezwen èbisid pou nou sekle. Ou tande wi? Alèkile se sa m vle pou moun yo konnen. Donk, sa vle di ke fè la, e nou bezwen tou sa k rele agwo-endistri. Jan w wè bèt fè bèt fèt la, pou nou sispann soti nan teknik tradisyonèl yo, pou agwo-endistri, pou nou fè manje, pou nou voye ba lòt bò, olye ke se lòt bò fwontyè k ap voye tout charabya pou nou. Ebyen, kounye a, sa vle di ou prale la oubyen? Enben, non, non, kounye a yo sot ban m yon lèt bèf la, m sot tire yon lèt bèf la. Kounye w ye la, m ap pral, nèg ap tire yon bèf la lòt bò ankò la, wè, wè la, ou kenbe m nan pale la, m bay dèyè yon dezyèm galon. Sa vle di ke la, nou poko fini, m ay nan lèt bèf la, apre sa m a fini. Ebyen, ok. On va réussir, sans tricher, sans trahir, sans faire le mal, juste avec du travail, de la patience et la bénédiction de Dieu. Pas besoin de l'illégal pour réussir. On va bosser, on va persévérer, on va prier, et on va y arriver. Le vrai succès, c'est celui qu'on obtient avec des mains propres et un cœur en paix. On ne vendra pas notre âme pour l'argent. On va rester droit, travailler dur et prouver qu'on peut réussir avec dignité. Dieu guide ceux qui restent honnêtes. Pas besoin de tricher. On va avancer avec foi et travail. Mieux vaut une réussite lente mais propre qu'un succès rapide et sale. On ne fera pas partie de ceux qui trichent pour avancer. On construira notre succès avec patience, détermination et bénédiction. L'argent propre met du temps à venir, mais il ne brûle jamais les mains. On avancera avec patience et détermination, sans jamais renier nos principes. Dieu ouvre toujours des portes à ceux qui restent droits. On va travailler dur, prier fort et récolter nos bénédictions.